Gon pakèt timoun la ki pa ka al lekòl, paran yo pa gen papye, tps yo ekspire. Bòs la voye yo lakay yo. Miami se yon state repibliken li ye. Gon pakèt manman la ki te konn voye lekòl pou pitit yo Ayiti, yo pa kapab. Atis ayisyen yo pote pèp la sekou. Bann simityè. Dat nou nan kominote a fè bal 100 dola. Semèn sa tonnè kraze m nou pa ta pran m nan bal. Mwen menm. Chita ap mache nan bal. Pran pòz gran nèg nou pou n al wab ti medam yo. Wi m fòkè. Atis ayisyen yo chita la, chak semèn yo, yo Okap ayisyen. Konbyen valiz nou bay Okap? Konbyen liv nou bay Okap? Alo, bonjou, Kanada. Wi, bonjou, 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 m ap salye tout moun anba live lan. Bon, mwen menm, sa, Kanada ak Montréal, wi, ou wè w pa ban mwen, mwen oubliye m. Non, m pa gen pwoblèm ba ou non, depi w di m konbyen la, ou konprann? Voye, I mean, pa gen moun Montréal, voye yo ban mwen, epi mwen menm, m ap bay moun yo li. Oh, oh. Gen moun Montréal ou fè l deja? Ou pa gen Walmart nan Montréal non, m pa gen moun Montréal non. Mwen gen yon madam ki bay 6 valiz Montréal. But kounye a si w ap pran responsablite a mwen Guerrier, ou pa gen 2 bagay w ap fè. Non, nan bèl yo, nan bèl yo ou gen, nan sak bèl yo, voye yo pou mwen, like, I don't know, kòmsi voye yo pa, m pa konnen, kòman yo rele bagay sa, UPS ou sinon lòt lan, pou m bay moun isi a. Oh, y ap pran tan, kilè ka lekòl ouvè Kanada? Oh, ase ta, 28, 28, 28, 29. 28, 29 out? Wi. Ebyen ok, aprè m fini pale bay live la, m ap set up mwen kòman m ka voye yon 2, yon 24 valiz ba ou lòt bò a pou ta kòmanse bay li mwen lòt bò a, ok? Paske Kanada n pa prèske gen demand, nou gen demand lòt kote. Apèn gen yon moun la k rele k mande pou 2 valiz Kanada. Ou konnen se peyi chè nou ye, nou pa mande w, nou pa konn mande. Non, pa gen bagay konsa. Valè, ou konn leve la, ou konn leve lakay ou, ou gen kòb epi ou pa ka peye yon bil telefòn. Ou gen dwa bliye moun wi. Mouvman an trè bèl, men jan w ap pran apèl yo la, ou gen dwa bliye, fò fè atansyon. Non, m pa bliye okenn moun. Ou pa ta fè yon ide. M pa bliye okenn moun. Lè m fèmen live la, tout moun gen dosye pa yo. Gen moun la, gen moun la se pwoblèm kay yo gen, gen moun se pwoblèm inifòm yo gen. Gen moun se pwoblèm soulye yo gen. Oh, alò, wè bagay la, sa vle di bagay la anpil. Non, m pa fè inisyativ la ni pou m prezidan, ni pou m kazèk, ni pou m senatè. M fè l pou m ede kominote m. M se yon atis, si tout atis te itilize power yo, menm jan avèk lòt atis ki nan lòt peyi yo, lè lekòl ouvè, y al bay valiz, y al fè sesi, kominote a t ap mache. 24 mwen, m ap pran youn kanmenm pou ti fi m nan nan 24 an. Ok, pa gen pwoblèm. Enben ok. Dakò. Bòn jounen siwo. Bonswa. Bonswa madam. Èske w konprann? Nou rete la n ap di o wi. Bagay se sela. Alo bonjou. Siwo bonjou. Cinema ze movement give for kids. Konbyen timoun ou genyen? M gen 3 timoun Siwo cheri, 3 timoun. Kote w rete ou menm? Mwen rete Brooklyn. Brooklyn. M ap salye Brooklyn. Yè swa m te nan Brooklyn, m ap di kot moun Brooklyn yo, nou pa t pikòp. N ap fè chèlbè. M pa t branche yèreswa Siwo. M toujou branche men yèreswa m pa t branche. Enben, wè li. Èske w konprann sa m vle di w la? Ebyen pa gen pwoblèm non. Nan ki zòn? Tèks mwen adrès ou. Pa byen bay adrès la sou Facebook la non. Tèks mwen epi m ap jere w. E, nou, e, Spring Valley, bonjou. Spring Valley nan kay la. Alo, bonswa. Bonswa Spring Valley, kòman w ye? E sa k ap fèt Siwo? Pa pli mal non. Ah, m felisite w pou sa w ap fè a wi. Wi, mèsi anpil. Ah, m gentan achte kaye avè plim, se valiz mwen manke, so nan Walmart m ye, m fèk voye foto yo ba w nan WhatsApp. Ok, konbyen valiz ou bezwen? 2 valiz m bezwen, m fè foto yo voye ba w wi. Kote w ye ou menm? Kote w ye? Jacksonville. Oh, Jacksonville, mon nimewo e Spring Valley. Ebyen ok. Non, se New York mwen te ye, mwen move, so m fèk voye valiz yo ba ou. Ebyen pa gen pwoblèm. Ou fèk voye yo ban mwen, èske konbyen pri a? Ou voye pri a tou? Ya, pri a 2 valiz yo ap koute m 80 dola. Ebyen ok, fè request la ban mwen nan Cash App. Pa gen pwoblèm. Dakò. Medam mesye, se prensip la, w al pran pri valiz la epi voye foto a ban mwen avèk pri a epi fè request la. Make sure zanmi m. M ap salye Elizèn. Elizèn, m pral pot valiz pou ou. Ou konprann? M pral pot valiz yo pou ou Elizèn. Ou pa bay tèt ou pwoblèm. M pral pot valiz yo pou ou talè. M konnen New York w ap viv la, ou nan Rosedale la, m pral pot valiz pou ou talè. Ok? Elizèn, m pral pot valiz yo pou ou talè, ok? Wi, 3 wi. 3, ebyen ok, dakò. N ap pran, n ap pran Chili. Alo Chili. Alo. Wi, bonswa zanmi m. Bonswa. Faby Beauvoir, met nimewo a anba live la mwen. Bonswa, kòman w ye zanmi m? Wi, bonswa. M anfòm frè, sa k ap fèt? Nou pa pli mal non. E mwen jis rele e paske anba live la m tande valiz y ap bay pou timoun, mwen m jis Brezil. Ou gen Brezil. Ou negosye, pa vre? Yeah, Brezil, ou poko gen timoun Brezil k al lekòl la. Paske moun jenerasyon Brezil la poko gen pitit. Se pa pou Brezil, se pa pou Brezil m ap mande l, sa vle di se pou Ayiti, sa vle di nan zòn Benè. Sa vle di gen yon pakèt timoun la ki pa ki pa ki pa ki pa ki pa pral lekòl ki pa gen valiz. Fon moun Benè rele m menn, m ap ede yo wi, fon moun Benè rele m. Fon moun Benè rele w? Yeah, n ap voye 60 valiz bay Benè. Fon moun Benè rele nou. Anben, anben, anben ok, m pral, m pral, m pral bay on moun Benè kontak ou, epi y ap rele w, epi moun sa a, epi l ap fè distribisyon an. Pa gen pwoblèm zanmi m. N ap pran Orlando. Orlando, bonjou. Alo, bonjou Siro. Bonjou, bonswa. Kòman w ye madam? Mwen trè byen. E ou menm kòman w ye? Nou la n ap gade. Al fon ti spò la maten an la pou vagabon pa konnen ka jwe avè m. Wi, mèsi wi. Felisite w avan pou inisyativ sa Siro. Mwen menm mwen gen 2 timoun adoptif e timoun mwen adopte depi yo piti, yo Ayiti so mwen fèk akouche. Ok. M pa al travay, kidonk m ta bezwen pou ta ban m yon ti èd. Nan Ok, sa w ka ban m. Ok. Ou di ou gen 2 timoun, ki laj yo? Gen youn ki gen ki gen 13 an, gen youn ki gen 6 an. 6 an. So ou gen 2 timoun, 13 an, se yon timoun ki ka nan high school konsa, pa vre? Wi. Ok. Yo menm yo Ayiti. Ok. O, Ayiti yo ye, ou pa gen timoun isi? Non, e pa timoun isi. Timoun mwen adopte Ayiti. Ok, kote yo ye yo menm? Ki bò yo ye Ayiti? Yo Leyogàn. Leyogàn. Bon, gen moun Leyogàn non? Men pa gen pwoblèm. Leyogàn se Pòtoprens, moun nan ka pran yon ti kamyonèt al rete Pòtoprens, plap li pran valiz yo. Rele m aprè, m ap fè w jwenn 2 valiz pou timoun sa yo. Ok, dakò, mèsi. Dakò. 954, alo bonjou, bonswa. Bonswa Siro, kòman w ye? Pa pli mal, e lekò? Nou la n ap gade wi, silvouplè yon èd mwen t ap mande w wi Siro. Wi, ki èd li ye la? Pou Gonayiv, m te di moun nan bagay valiz la, li di m konsa menm sa k chè la mete liv yo. Non, tande, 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 Gonayiv nou gen, m gen frè m nan Gonayiv k ap bay 60 valiz. Depi w di nou ki bò Gonayiv la, epi rele m ban m adrès la, l ap pot valiz la bay, l ap pot valiz la ale. Oh, ebyen ok, m pral tèks ou sou WhatsApp. Siro! Wi? Ou pa ka rete menm avèk avèk on pè soulye silvouplè? Oh my God, pou ki pou Ayiti? Wi. Ebyen nap pale sa aprè live, aprè live la. Rele m an prive. A kilè m ka rele w cheri a? Rele m a nan lòt 30 minit ankò. M pral kite live la. Ok, mèsi anpil, mèsi anpil. Dakò. 75 Ayiti. Tout moun ale. Se gon New York ki tap rele m la, l ale. Vwala. Medam e mesye pa bliye ke nou branche sinema zen pa gentan jwe mizik moun yo ap rele a cheval bonjou bonswa alo bonswa. Alo sa kap fèt la bos yo papa. Nou la wi gran bòs kòman w ye la. Monchè nap felisite w pou mouvman an bèl mouvman man. Wi nou konnen mouvman an se. Nou kontan anpil nou vin wè finalman nou wè moun kap fè bagay pozitif yo. Wi wi wi. Pase anpil moun enfekte sou. Wi moun nan vini lap vin dwo wi li gen ameriken kap veye chevel li gen ameriken kap met pantalèt sou li tou wi. Monchè yon sèl bagay mwen wap pran tout pati nan New York la mwen bliye Bronx nan ou kite moun nan Bronx yo konsa papa. Monchè sa al pase anba moun Bronx yo si tèlman pa janm pale. Èske w konprann? Se bon kote Se bon kote m twò konnen m tou pèdi nan Bronx wi. Ah bon ebyen pa gen pwoblèm ebyen monchè sa kòman map fè m jwenn 2 valiz menm. Bon sou non Bronx kounye a nou ka meet, nou ka pran randevou bò highway a la, ou konprann, oubyen vin kote m nan Queens lan. Non men annik annik voye kote biznis lan ye mwen m gen de lè m Brooklyn menn map annik parèt m Ebyen ok. avan lekòl la ouvè la. Ekri m map text ou kote biznis lan ye epi map map voye valiz wap vin pran valiz. Ebyen ok. Medam e mesye men men valiz nou bay timoun yo, nou frekan. E timoun yo wè timoun sa yo, map parye avèw ane pwochèn yap chanje klas. Men yo. Stil valiz sa yo nap fè yo kado. Ebyen ok. Ou konprann? Sa e timoun New York yo. Lòt kote yo sa fèm pa ka al fè sa ane pwochèn. Nap fèl pi bonè pou n antre nan state yo, nap pot valiz yo bay timoun yo men nan la men. Men ane sa timoun ki nan lòt state yo, nou voye paran yo al pran pri valiz yo nan Walmart epi nou fè cash app pou yo. Son mouvman de sinema zen. Sinema Zen Movement, medam e mesye, jodi a nou pral bay anpil timoun nan lakou New York valiz. Map salye tout zanmi nèt ki branche avè nou la. Nou pral pran chili sa. Alo chili. Kòl la fèl. Ok. Medam e mesye pa bliye son mouvman n ye. Map salye tout zanmi nèt ki branche e ki biliv nan mouvman sa. Banm pran chili a. Alo chili. Alo. Wi alo bonswa. Bonswa Wi madam. alo bonswa. Bonswa. Wi, silvouplè, se gwo Siwo se jan de valiz m tande l ap bay pou timoun. Mwen Brezil. Ou Brezil, hein? M ap mande kòman w te kapab ede m. M gen 3 timoun, men se Okay yo ye. Okay du Fond? Wi, Okay du Fond. Ok. Ebyen, Okay, Okay, ebyen, fè yon moun Okay rele m epi m ap voye kòb la pou y al achte. Okay du Fond, zòn Tòbèk. Pa gen pwoblèm non. Fè yon moun Okay rele m, m ap voye kòb la pou 3 valiz pou y al achte l pou yo. Valiz yo vann 1000 goud. Ah, ebyen, ok, dakò. 3 valiz ap koute m 3000 goud. Ebyen ok, m ap ba w kontak moun nan epi tou m ap met moun nan an kontak avè w pou w ka voye kòb la ba li. M ap voye non moun nan ba ou epi tou m ap ba w nimewo w. Ekri m nan WhatsApp, voye tout enfòmasyon moun nan epi fè l rele m. Ebyen ok, dakò. Dakò. Nou Jersey, nou Jersey nan kay la. Wi, alo, alo, Siwo kòman w ye la cheri? Mwen la ma sœur e lekò. Mwen la wi mon amour, m wè w fè yon bèl bagay wi, felisitasyon hein. Wi, m toujou fè bèl bagay wi, yo pa janm ban m kredi a. Reziye m wi avèk ayisyen m ap di l. M konn sa, m konn sa cheri. Mwen bon mwen menm mwen gen 3 timoun. Ki bò yo ye? Yo Ayiti, yo nan Riyèl Obe Lali. O sou Lali Pòtoprens? Ehe, sou Lali Pòtoprens. Enben ou konn sa w ap fè, n ap fè yon bagay ki senp. Inbox mwen epi m ap di yo kote pou y al pran valiz la Pòtoprens, nan Dèlma 40 B a. Nan Dèlma konbyen? 40 B. 40 B ki nimewo kisa? M pa ka ba ou l nan live la cheri. Rele m aprè. Ok, enben ok m ap rele w ankò Siro. Dakò. Mèsi, mèsi. N ap pran yon lòt zanmi sou liy nan. Oh, Miami nan kay la. West Palm. West Palm, bonjou. Hey, bonjou, kòman w ye la? Aba mwen ma sè e lekò. Nou byen. Kòmsi gwo Siro Gonayiv pa ladan? Wi Gonayiv ladann papa peyi m gen 60 pa m pa gaspann koulè non Koulè fou m pa gaspann koulè m pa gaspann koulè k ap fete san k ap pran pòz blan nan ki sot anba raboto k pa janm al bay timoun yon sirèt la m pa konsa lakay mwen oh lakay mwen papa 60 valiz e bagay konsa m ap bay tout kote epi pou lakay mwen oh genlè fou gaspann koulè m ye gaspann koulè al bay bagay Gonayiv li pa al bay raboto moun raboto ap soufri la. Tinous di m nèg yo pa janm jwenn yon pat nan men Gazzman Couleur. Menm yon mant li pa pot bay moun yo. Men menm. Ok pa gen pwoblèm. Rele m aprè m ap fè frè m nan pot valiz. Konbyen valiz ou bezwen pou Gonayiv? Mwen menm pou m pou m pou m jwenn tou gwo ti yo nan te ban m 27 sèl aprè. Non m pap ka fè sa. Minimum nan se. Minimum nan se 3 li ye m pap ka bay plis ke sa. Ebyen ok m pa gen pwoblèm m ap rele w ankò. Dakò. Nou Jersey bonswa. Madanm nan ap tiye m nèt. Yo kòman w ye? Moun Gonayiv pou lavi wi. Se moun Gonayiv, m te rele w yè m te fè cash app la pou ou. Anpil moun, lè si w ap fè yon travay konsa, pa ale al achte valiz chè konsa, 2 valiz pa ka koute 80 dola. Se nan Walmart m ap travay. Tout moun sipoze jwenn bagay yo nou fè yo twò twò chè. Gade, Ban m adrès Walmart kote w ye a m ap vini. Epi kounye a m ap achte valiz yo m ap kite yo nan men w. Moun New Jersey yo pou ka jere yo mwen tande. M ap voye adrès la nan tèks ba ou Siro. Pa gen pwoblèm madam. Sinema Zen Movement. Pa tèlman kraze Siro. Wi. Non m ap jere yo, m ap jere yo len apre lòt. Tout moun sipoze jwenn pa al achte 2 valiz pou 100 dola fòk tout moun jwenn mezanmi bagay yo pa fèt konsa. Tan pou achte yon valiz 40 dola, ret tann mwen voye adrès m ap voye yon may kokòs pou ou. M ap voye yon Gucci pou ou. M ap voye m ap voye sa yo pou ou. W ap renmen yo anpil. Ou wè ti valiz sa se pou yon ti demwazèl m ap bay li. Paske se woz li ye. Se yon ti demwazèl ki pral lekòl a woz. Ou konprann? Bèl bagay. Medam e mesye, pa bliye m ap salye Mimi de Gonayiv ki sipòte mouvman an. M ap salye Dayane, Robert. M ap salye tout zanmi nèt ki believe nan mouvman sa. Sinema Zen e Movement. Nou gen yon Nassau Bahamas la. Nassau Bahamas, kòman w ye? Alo? Kòl la fè l. Nou fè yon ti mizik. Chè, nou se pa pran yon brek. Yon ti brek pou nou, yon ti mizik. Gentan jwenn ti mizik la anvan kòl monte. Alo? M pap gentan. Alo? Yeah, m voye cash app la pou ou Siro. Pa gen pwoblèm zanmi m. M ap jere w talè. Ok, m nan Walmart la m ap tann ou. Dakò. Illinois, Illinois, kòman w ye la? Bon Siro, bonswa, bonswa. Mwen kontan travay w ap fè a. Wi, mèsi. M toujou ap swiv ou. Good job. Mèsi manman, mèsi. M ap mande w Gwo Siwo pou ka ede timoun Plato Santral yo Gwo Siwo gen anpil k ap soufri pou lekòl ane sa a Plato Santral, Gwo Siwo. Wanament, e pa konsa? Non, Ench, Ench, Plato Santral. Ok, ok, zòn Ench. Ebyen m poko gen kontak Ench non, e Wanament sèlman k ap rele m la. Wanament. Anbyen pou Ench Gwo Siwo, m ap fè yon moun rele w Gwo Siwo paske gen timoun ki ta byen renmen al lekòl men paran yo pa kapab poutèt valiz la. Li enteresan sa w ap fè a Gwo Siwo, m renmen w anpil poutèt sa. Dakò, mèsi tou, m renmen w tou. Bonswa. N ap pran yon Chili oubyen Brezil. Brezil kòman w ye la? Ki bò w ap viv San Paolo? Alo? Ok, moun yo ale. M kou jwe yon ti mizik. Ti sa. Ayiti, bonjou. Alo? Alo, bonswa. Lè nou rele m fò m ka tande nou wi. Fò pèp la ka tande nou tou. Ebyen ok, m ap rele aprè. Ok, dakò. 754, bonjou, bonswa. Bonjour, bonjour. Le téléphone ne cesse pas de pleurer. Bonjour, bonsoir. Allô, madame. Bonjour, bonjour, Gwo Siwo, kòman w ye, cheri? Aba, mwen cheri, mwen la, wi. Yeah, mwen m t ap rele pou valiz la, m pa ka jwenn 3 valiz, silteple, Miami m ye. Miami, ale nan Walmart la, tcheke 3 valiz. Ha? Ok? Ou di m al nan Walmart la, tcheke 3 valiz. Sa w renmen an, fè foto yo. Valiz yo vann 36 dola plis taks. Non, 26 dola plis taks. Epi fè foto yo, voye ban mwen, voye pri a, epi m ap voye kòb la pou ou. Ok, cheri, mèsi bokou. Dakò, madam. Mèsi davans. Dakò. Nassau Bahamas nan kay la, kòman w ye? Alo, bonjou. Bonjou chè madam, kòman w ye? Alo? Bonjou. Yeah, depi m te rele w, ou di m ou t ap rele m back, ou pa t janm rele m. Kounye a m eseye rele w back jodi a ankò. M pa rele Nassau Bahamas back non, m te di w rele m back, ou genlè pa t tande m di w rele m back paske l te ta. Fò m te dòmi. Ebyen ok, m di w M gen 2 timoun Ayiti, m gen 2 la, m pa konn kijan ou ka ede m kite ak sa k Ayiti yo avè sa ki la yo. Kiyès moun ou vle m ede, Ayiti oubyen isi? Isi m ap mete. Non, mwen mande w kiyès pou m, kiyès pou m ede. Ou gen 4 timoun. Gen 2 isi, gen 2 Ayiti. Yes. Ou vle m ede toulè 2, toulè 4 oubyen youn sa k Ayiti yo oubyen kiyès ladan yo? Ou mèt ede m ak sa ki isi yo. Ou mèt ede m ak sa ki isi yo. Bon e sa k Ayiti yo menm, ou pa ka fè anyen pou yo? Non, sa depan de ou menm. Ebyen ok. Ebyen men sa w ap fè. Jan nou fè bagay la, nou fè l trè transparan. W ap fè foto valiz yo voye pou nou. Epi di nou konbyen kòb valiz yo koute paske m p ap viv nan state kote w ye a. Epi kounye a nou menm Non, ou konnen se lakay m ye jodi a, m pa ale nan store kote valiz yo ye. Enben cheri, se machin pou m ta pran pou m al nan store kote valiz yo ye. Enben baby, se mwen ki pou voye kòb machin nan tou? Non m pa di sa non, m pa di sa. Ebyen ok, al fè devwa a men menm, mwen menm m ap mete l o pwòp, ou konprann? Fè devwa a, mwen m ap mete l o pwòp. Al pran pri valiz yo, pèdi yon tan, fè sakrifis. Ok manman? Ok, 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 pa gen pwoblèm, ok. Dakò princess.